pran tout byen kounya la. M al mete yon bagay la, m ap vini, tande. Woy! Mezanmi! Men, annik e pa sot tonbe. Kèt mesye! Kèt, e kounya mwen menm, e pa ta m te benyen manje non menn. Kèt, sa m ta fè la? Kèt, mwen m pa konn anyen nan bagay misik pou di m ta kote m konnen la, bon m pa konn anyen m ap fè pou li sa. Kèt. Kechka, oh vizaj fin manman, sa w ap fè la? Poze, jis la non. La m pa janm wè w. Ou konnen, m la, m poze m. Sa w regle menm? Konnen, nou la, n ap regle sa k bon, men an palan de sa la, chaje mayengwen. Yo pa mòde w? Non. E kòman aktivite w yo ye menm? Tout bagay trè byen gras a Dye, e pou ou menm kòman sa ye? Trè byen. M wè e bèl w ap bèl. Mèsi, ou menm tou wi. Bon ban m di w. Ou pa ka kanpe? Non. Ebyen, chita non, chita non. Ebyen ok, ret chita la. Ret chita la, m pral gade si mwen wè sa m te ka fè pou ou. Chita wi. Si ou menm tou wi. Bon ban m di w, kot mari w? Ah, mesye sa, bagay sa yon long istwa l ye. Kòman yon long istwa? Sa vle di ou p ap ka ban m ti kal ladan l? Ou wè jan m te wè mesye sa nan lari, l pa t gen goud. Ou kwè mesye a yon lòt fanm l al chache? Kòman sa yon lòt fanm nan? M p ap tiye mesye a non, men fanm nan ap jwenn ansanm avè m. Ah machè, m pa dakò sa. Kòman w ap tiye fi a? Men fò w konnen fi a pa antò. Imajine w, si mari w la te respekte tèt li, li pa t ap janm wè demwazèl la pou l t al koze avè l. Kidonk, se mari w la ki pa respekte tèt li, kidonk se mari w la ki koze a demwazèl la. Imajine w, kòman fè pou mari w la pa ta va al koze ansanm avèk yon fi, epitou pou fi a ta pran l? Sa w di an, m konprann li wi, men fi an te fè yon derespektan avè m, fò m fè l peye sa l te fè m nan. Pa t kesyon. M konnen se yon moun ki edike w ye, ou pase sou ban lekòl. M panse gen yon lòt fason pou jere sa, ou menm ansanm avèk mari w, nou ka antann nou, nou jere sa, men kidonk ou pa bezwen touye fi a pou sa. Mezanmi, m tèlman pa desann anba. Anvan m antann ansanm ak mesye a, fò fi a mouri. Si e pa sa, m p ap janm reyalize anyen ansanm ak mesye sa. Pitit, m konnen sa wi, paske gason alèkile konnya la, menm lè w te pase mizè avèk yo, sa pa vle di pou yo pa pran lòt fi sou. Oh Jenny, kòman w ye la? M anfòm wi, e w? Kote w pral la? Mwen menm nan pral dèyè la wi, e pa m ba w piti. Ah, ou konnen, akoz de sitiyasyon peyi a te ka mache, gon w bòs la ki rele Debès, li mouri la, bagay m tande e yon manbo k rele Bigèjli. Pitit ou ka pa fè pitit mwen menm m rete anndan kay mwen menm. M al fè vòlè touye pitit. Oh, sa misye di? Men kote w pral la? Mwen menm nan pral dèyè wi pitit, mwen menm m pa pral ankò. Ah oh, ale mwen mache. M pa pral ankò, ale. Ou mèt ale. M pa prale. E mwen ale pitit. Kèt mesye, m poko konn sa pou m fè la menn. Yo di m Debès mouri. E si Debès mouri fò m ta al nan antèman l. E kado li menm an pitit li ye, m pa konn si e verite l ap bay menn. Si Debès ta mouri, m pa konn si se antere, se pa antere l menm. Fò m gad si m kote m jwenn bòs mwen. Antèman sa p ap dous pou mwen non, m p ap ka kanpe menm non. Pase pil sèvis nèg la rann mwen la. Fò m chache konnen plis tande. Cheri mwen, demwazèl, mwen koze non demwazèl, nèg la mwen, demwazèl. Bonswa. Kòman w ye? Nan zòn nan ye cheri. Wi. Ou rekonèt Debès mwen? Debès? Bòs Debès. Kè, e li menm sa yo di m ki mouri. Ou pa rekonèt li menm nan zòn nan menm? Non. E bon, e nan zòn nan ye tou ap di w pa rekonèt li menm. Oh. Ki bagay manzè ap fè m la menm? Si yo te di nou gen manje lòt bò a, nou t ap di nou rekonèt moun nan. Bon, m di w m pa konn moun nan kounye a la. Pa fòt ou non, manje l pa konn ba ou non. Ou pa fout mwen ba yo lè di sa w ap manje toujou ap pase kaka. Kyèt, misye sanble yon vòlè wi. Genlè si m te rete misye t ap tiye m wi oh! Afè lè l rive pi devan l pa pran yon kout wòch. An, ou wè kounye a ou rejwenn mwen kounye a. Ou konn jan manman m te mouri, manman m te kite yon pil kòb pou mwen avèk byen. M pran misye nan eta parèy, m leve l, oh oh! Pran tout kòb mwen nèt bwote bay fanm nan. An se konsa? Anben kidonk mwen menm m pa ka di w anyen nan sa non e m p ap ba w konsèy tou pou w tiye fi a. E vre? Wi pitit. Enben kidonk pitit, se mari w. N a degaje nou, m ale wi. Yon lòt fwa. Enben oke. Techka ap di pou m pa tiye l. Moun nan fè m pase tout mizè sa. Manzè frape m, li pran mari m gaspiye lajan m epi pou m pa tiye l. Bonswa Boudali. Bonswa. Kòman ou ye? Mwen byen, men ou menm? Bon, aprè m te wè w, ou te di konsa ou pral konn on moun ki malad paske ou gen yon zanmi w ki t ap mennen w wè yon moun. Zanmi w nan pa t janm di w kiyès ki te malad la? Wi, li di m kiyès wi. Se yon bòs wi ki rete nan zòn nan ki malad la. Madanm li, li renmen a madanm li, madanm li se yon manbo, kounya la l pran yon lòt fanm, madanm nan voye maladi a sou li. Oh, sa w di m la pitit? Enben, antouka e timoun ou ye, bagay sa yo pa konsène w. Si w wè yon lòt pi gran ap eksplike w, di e timoun ou ye, pou petèt pou yo pa mete w nan pale anpil, pou yo pa mete w nan zen nan Pòtoprens. Enben oke. Enben oke cheri, m pa rete non, m ale.